Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen an. Jodi a m vin ak senp ti videyo. Se kòman m fè yon bon pate kòde, but sa se premye pati nan pate kòde a. Sa m ap montre nou kòman mwen prepare tout fas yo pou m mete anndan pate a. M ap itilize 3 kalite fas: aransò, hotdog, vyann avèk ze. 4. So la nou wè zonyon epi n ap swiv. Sa se vyann nan, m te gentan netwaye li, m mete epis, la m sèlman ap ajoute yon ti piman zwazo, yon ti adobo, lè fini mwen bwase li pou ka byen marine. Ou ka met magi si w vle, oswa ou ka met goya. Lè m fin bwase li, lè fini mwen kouvri li pou m ka kite l bouyi. Sèlman ou ka itilize vyann ou vle. Si w pa vle vyann, ou pa oblije fè l a vyann. But se 4 kalite pate m ap fè, so mwen te fè vyann. La, mwen pral mete aransò avèk sosis la bouyi, paske mwen renmen lè yo bouyi. Anvan mwen te mete hotdog la bouyi, m te pase yon ti sitwon ladan. Lè m fin pase sitwon, epi m rense l, lè fini m mete l nan bonm nan pou l bouyi. E si w vle w fè li. La se yon aransò mwen montre nou kòman yo di li an anglè. Pandan li fin bouyi, mwen retire li, mwen mete li nan yon lòt bòl ansanm avèk aransò a. Nou wè, li fin bouyi, n ap kite l frèt. Pandan l ap frèt konsa, m lave ze a anvan m mete l bouyi, lè fini m mete l bouyi nan menm dlo a. La nou pral rache chou yo. Sa se konsa mwen rache chou a. Si w vle w pa rache l konsa, ou ka rache l pi gwo, se frikase nou pral frikase tout bagay ansanm. La m gen chou, m gen kawòt, m gen piman dous, tout koulè, jòn, wouj, tout koulè. Epi m itilize zonyon vyolèt la avèk zonyon blan. Ou ka itilize sa w vle. Mwen renmen prepare fas mwen konsa. Lè konsa li bon, tout bagay byen kwit, paske w konnen tout sa k pral anndan pate a fò li byen gou. So, swiv pou nou wè. Lè fini n ap wè kòman mwen prepare tout bagay. Sonje sa se premye pati nan kòman mwen fè pate kòde mwen. M pa t ka met tout bagay ansanm paske videyo a t ap twò long. So, sa e tout fas, sa e tout sa mwen pral mete anndan pate a la. M fin rache tout bagay, m te gentan lave yo deja. La m ap montre nou lè hotdog la fin frèt, mwen rache li, se konsa mwen koupe hotdog la. Ou ka koupe l jan w vle, men sa se konsa m koupe li. Nou koupe l, koupe, m ap montre nou kòman mwen koupe yo, and then koupe l. Men ou ka fè afè pa w, pa yon pwoblèm. Sa se tout fas mwen pral mete anndan pate a. M ap repete tèt mwen ankò pou nou ka konprann. La m retire zo a, lè vyann nan fini, m te toufe li. M retire zo a, nou wè m pa t mete dlo ladan. Li fè dlo pou kont li. Lè dlo a fin sèch, mwen dechifre vyann nan. Dechifre. Si w vle w ka mete yon gan, ou dechifre l a men w, men mwen te fè l avèk kiyè a. Lè m fin dechifre l, m retire tout zo, m byen make sure mwen kraze l, m ajoute yon ti zonyon avèk yon ti piman wouj. Lè fini, m bwase li, epi m toufe l. Chalè a kout zonyon avèk. Vwala, sa fini. Si w vle w ka ajoute sa w vle, ti poud ten, pèsi, adobo, piman zwazo, ou ka met yon ti piman pike, nou wè m mete li. Piman sa pa t tèlman pike, men si w renmen piman, ou ka met sa, oswa yon ti tabasko. Lè fini ou kraze li, epi ou melanje li. Lè fini ou kouvri li, paske li toujou cho, so chalè ap kwit tout bagay ansanm. Lè fini, that's it. Byen senp, pa konplike, trè senp. Nou wè nou fini. La se bè sa m itilize. Nan chodyè sa m mete l cho. Lè fini m pran ti bè, mwen mete nan chodyè a. M ap kite li fonn. Lè l fin fonn, m pral vide tout vegetable nou wè m te fè yo, chou yo, piman, kawòt la, lè fini mwen mete li. Nou wè la, m ap vide li. Lè m fin vide l, m pral bwase li, mete yon ti epis. Lè fini, n ap toufe l pou l ka byen toufe. Pa ouvè dife a fò anba li. Jis mete dife a nan medium. Lè fini, sa se yon ti piman pike mwen mete, si w vle. Si w vle, ou ka met tabasko, ou mete piman ou konnen ou renmen. Si w renmen anpil piman, ou mèt met anpil, pa gen pwoblèm. Chou sa, li gou anpil. Sa vle di, lè w fè pate kòde, fò tout sa w met anndan l, fò l byen gou. Non sèlman pou pat la gou, men fò anndan pate a byen gou. So, byen swiv, epi mèsi anpil pou sipò nou. Kontinye sipòte mwen. Just swiv videyo a pou si m ta manke di yon bagay nan audio a, nou wè jan mwen prepare tout bagay. So, kontinye swiv. Sa e magi, si w vle w met magi. Lè fini, sa si w vle chanje koulè a, ou mete li. Li va chanje koulè chou a, oswa tout bagay la ap chanje koulè, epi l ap vin ba w yon bèl ti koulè wouj. Lè fini, m toufe li, epi that's it. Sa se aransò a, mwen pile li. Si w vle w ka rache l, but lè w pile l la, l pi bon, li vin fen. Chou m fini, m detoufe li, lè fini m pral pase kiyè ladan. Vyann mwen fini, chou m fini, aransò m fini, hotdog mwen fini, ze m fini. Lè fini, tout bagay. Se sèlman ti videyo sa m te pot pou nou, trè senp. Sa se pate a m montre nou, so rete branche pou nou ka swiv lòt videyo a. Fin gade videyo sa, lè fini n al gade lòt videyo a m ap lage demen si Dye vle. Fò mwen prepare pat la e tout bagay nèt. So, mèsi, kontinye pataje chanèl la pou nou ka grandi ansanm. Pase bòn jounen, Bondye beni nou. Sa se tout fas mwen pral mete anndan pate kòde a. Sa se premye pati a. Bye bye!